Salitasyon trè espesyal pou chak zanmi ki gen abitid sipòte emisyon Tout ti koze. Se toujou yon plezi pou mwen lè lè a rive pou m fè pa de emisyon sa a. Ok, pa bliye jodi a se vandredi 17 jiyè 2020. Mwen tounen avèk yon nouvo sijè tou nèf pou ou ki se divòs e ki koz ki mennen divòs. Byen avan ke m antre nan tout bagay ke nou pral diskite yo la, m ap montre w yon ti bout tan kòman pou banm ti klòch la. Gwo remèsiman pou tout moun ki te chwazi abone avèk chanèl YouTube mwen an, tout moun ki abone de nouvo e tout moun ki pral abone avèk chanèl lan. Mezanmi, mwen santi m kontan paske nou fè kè m kontan chak moman mwen abone yo ap monte, sa fè m santi ke travay la nou renmen l anpil. Mwen renmen nou anpil paske nou fè kè m kontan e m ap toujou fè efò posib pou m pote bagay k ap toujou fè kè nou kontan. N ap antre dirèkteman nan manman koze an ki se divòs. M pral bay definisyon avèk divòs e n ap pral wè 5 faktè tou ki ka konstitye divòs nan yon maryaj. Pou m defini divòs, m te kapab di konsa ke le divorce est la rupture officielle d'un mariage civil ou religieux liant précédemment deux personnes. Nou te kapab di ke en droit, il se distingue de la préparation de fait, ok, sans conséquence juridique et de la séparation de corps, qui est reconnue, pardon, juridiquement, mais qui laisse subsister le mariage. Divòs se yon bagay ki kraze maryaj partout dans le monde. Ok? Se pa yon bagay ke nou tande jodi a, se pa yon bagay ke m pral mete nou an konesans jodi an la a. Premye faktè ke m pral bay nan 5 faktè ke nou gen pou nou wè yo, ok, se vre, nan definisyon mwen sot bay lan, li mansyone depi w wè divòs, li tou fè alizyon avèk leta, men fòk mwen fè remak sa pou nou tou, ok. De moun konn anndan kay, yo marye yo anndan kay, yo konn divòse, tou senpleman divòs la konn poko pran lari. Nan sans ke, depi kòmanse gen bouch long anndan kay lan, depi kòmanse gen pa pale, ok, kòmanse gen anbago sou kabann, moun yo p ap pale len p ap pale avèk lòt, sa s on sòt de divòs li ye tou. Gen moun yo tou ki konn pran desizyon pou yo divòse, men akoz de timoun y ap leve, ok, akoz de aveni timoun yo, yo pa ta renmen sa afekte timoun yo, menm nan lekòl yo tou, sa konn pèmèt ke yo fè sanblan ke yo ansanm jis pou yo sove avni timoun yo, ok, men yo pa dòmi nan menm kabann, yo pa ale nan rapò seksyèl, men de moun sa yo blanc sur noir ke yo divize, yo divòse, men yo fè sanblan jis pou yo kapab jere timoun yo, pou timoun yo pa gen pwoblèm anndan fwaye an. E ou konn wè tou, de moun sa yo ki chwazi fè sanblan an, jis pou yo jere timoun yo, yo, chak moun sa yo konn gen moun pa yo. Ok, fanm nan gen ti mennaj li, gason an tou gen ti mennaj li, epi youn pa rantre nan koze lòt, men yo jis la, yo la pou yo jere yon sitiyasyon, men se pa paske yo ansanm vre. Men timoun yo kapab toujou konprann ke manman yo avèk papa yo toujou ansanm, yo pa gen pwoblèm antre yo, pou otan moun sa yo, yo divòse. E sa k konn koze divòs lan menm? De moun arive marye, nou toujou tande ke yo di lè de moun yo marye, se sa yo toujou di nan maryaj yo, de moun yo marye pou lavi, nou sèmante devan Bondye, nou pran yon angajman pou n viv a de, men vin gen sa ki rele yon faktè denkonpatiblite de karaktè trè primòdyal. Kisa ki enkonpatibilite de karaktè lan? De moun ki pa genyen menm karaktè, yo pa konpatib ditou, Ok, moun sa yo pa gen menm karaktè, moun sa yo pa gen pyès kapasite pou yonn aksepte lòt dan dè sitiyasyon varye. Sa vle di, gen dwa gen yon priz de bouch la, moun yo gentan tonbe nan di betiz, len kòmanse ap antre nan manman lòt, moun yo gentan prè pou youn frase lòt, sa gentan antre pou l ap di konsa ke, men sa w te fè m, men sa w te fè m, kòmanse ap repete sa k te pase, anpil bagay gentan ap repete, pou ki rezon? Paske moun yo, yo pa gen vrèman, vrèman l'air de responsabilité pou yo konnen ke yo sipoze aksepte lòt jan l ye an. Vwala ke sa sèlman te gentan mete moun sa yo dozado, lefè ke moun sa yo, yo pa gen ase de kapasite oubyen akseptasyon pou youn al mande lòt padon, sa vin pèmèt ke kòmanse gen yon sinyal de rupture e se sa ki pral vin bay sa yo rele divòs lan. M pa konnen si se lè w pral woule 2 tete madanm ou, 2 pwent tete yo byen woule ou pral chèche pou l padone w. Pa konnen tou si se lè w pral woule 2 boul grenn mari w ou pral mande pou l padone w kòm ou sipoze chèche pwen sansib moun nan pou w atake l la jis pou w twouve padon. Men yon sèl bagay ke m konnen, depi w fache avèk moun nan anndan kay, se pou w fè tout sa k depan de ou menm pou nou kapab rekonsilye. Ok, byen avan ke nou dòmi, nou chèche youn lòt rekonsilye. E se sa ki pral pèmèt ke fwaye an li menm li rete solid. Gen moun ki pa renmen mande padon. M konn toujou di sa. M fè emisyon sou sa deja. Ok, yn fwa ke w konnen ou blese moun nan, yn fwa ke w konnen moun sa se ou menm ki fè l mal, ou sipoze koube w mezanmi. Se pa sa k pral fè w santi w moun lè w fin fè moun nan sa w fin fè l la, ou rete byen boude, ou rete nan ou menm nan, ou sipoze fè moun nan santi, ma chérie, mon chéri, je suis vraiment désolée pou sa k te pase an. M pa panse si l t ap frase w à ce point. Padone madanm ou, padone mari w, epi konsa na va wè kòman bagay yo a prale byen epi divòs pa ta bezwen mete pye. Mèsi, e se la mwen mete fen avèk premyè seyans lan nan emisyon Tout ti koze. Fò m pa bliye di w emisyon Tout ti koze li franchi pòt lakay ou chak madi, chak vandredi vè lè 6 zè PM. Ou menm ki renmen tande bon bagay, ou menm ki renmen kore bon bagay, pa bliye, ok, pa neglije branche emisyon Tout ti koze. Ok abone avèk chanèl lan ou menm ki poko fè sa, ou menm ki gen fanmi w zanmi w ou ta renmen pou patisipe ansanm avèk nou sou chanèl youtube lan, envite yo fè sa pou yo kapab tande bon jan koze menm jan ansanm avèk ou, fò w pa egoyis pou w ap pran tout sa kap tonbe nan emisyon tout ti koze pou kont ou chè ami. Ok fè kè m kontan toujou paske nou kòmanse fè l kontan e m panse n ap kontinye fè kè m kontan e mwen menm tou m ap fè tout sa k posib pou m pote bagay k ap fè kè w kontan nan tout sa ke m ap fè sou chanèl YouTube mwen an. Mèsi, mèsi, mèsi a la pwochèn nan yon dezyèm seyans mardi si Dieu veut tou nèf tou nèf mobilize rete branche mèsi, mèsi.